w. Anie Alerte, n ap tann ou. N ap tann ou pou retounen pou n al nan kolèj Sacré-Cœur. ISCCH, fòme! Sacré-Cœur du Cap-Haïtien, fòme lektè lespri. Madam Avril, di nou non, kòman sa ye lakay ou avèk timoun yo, ke m wè kè kontan. Ban nou tout detay non. Ah bon, m pa konn sa k ap pase semèn sa yo menm paske mwen wè Annie fin pran m, li ban m presyon pou m al Okap, pou m al rankontre timoun yo epi jodi a yo rele m, men timoun yo vin jwenn mwen sou kanal la. Mwen santi gon travay k ap fèt nan lespri nou, nan mantalite nou, nan kè nou. Nou gon lanmou k ap reveye nan kè nou, yon fyète lefè ke nou se Ayisyen. E m santi l lakay timoun yo. Madam Dorvil, mèsi pou lanmou w ap kiltive. Lanmou w ap kiltive lakay timoun yo pou peyi yo. Mèsi paske nou rann kanal la vizit jodi a. Sa vle di anpil pou tout Ayisyen, sa vle di espesyalman pou komite kanal la. Mèsi bokou pou vizit la. Un grand merci, merci, merci beaucoup. Félicitations pour le travail, félicitations pou kalite travay sa ki fè ke jodi a nou kapab si, nou kapab fyè ke ti Ayisyen sa yo, yo menm y ap travay pou nou gen yon lòt jenerasyon, pou nou gen yon lòt peyi, pou peyi pi bon, pou nou gen yon lòt fyète d'Ayiti. Merci beaucoup. Merci. Nan sa k fèt la, nou tout Ayisyen, nou pwouve la nou ka refè 1804, nou ka remete peyi n kanpe sou pye. Li sifi ke nou mete sa ki pou nou mete an valè yo, pou nou leve yo, pou nou mete yo, pou nou bliye tèt nou, pou nou bliye kisa nou ye, pou nou bliye rankin, fristrasyon nou yo, divizyon yo vle antre nan mitan nou yo, pou nou bliye yo, pou ansanm pou nou avanse, pou nou konstwi peyi nou. Si nou ka fè sa, nou ka fè anpil bagay. Paske Ayisyen pwouve l ka fè mirak. Ayisyen pwouve ke l rezilyan. Ayisyen pwouve menm jan ak kanal la. Wè kanal la, leson kanal la bay madi, lendi oubyen madi pase an. Kote dlo monte, tout la, tout zòn nan inonde. Epi kanal la kanpe rezilyan. Kanal la fè rezistans devan tout kantite dlo k t ap antre sou nou. Moun yo lòt bò a te gentan ap bat bravo, atik sou atik gentan ekri, o wi, yo te di nou sa, Ayisyen se cheval, lè w pale avè l, li mete tèt li dwat, li pa tande, men kounye a nou an, dlo anvayi nou. Dlo anvayi nou, se pa yon fatalite, se pa yon pwoblèm ke li ye, se rivyè Masak ki pote dlo a. Epi kanal la kanpe doubout, menm jan pèp ayisyen an toujou kanpe rezilyan, toujou fè rezistans devan tout advèsite, kolera yo te pote ban nou ak okipasyon, tranbleman de tè, siklòn, tout sa yo fè nou, nou toujou kanpe. Epi kanal la pwouve nou vrèman se kanal pèp ayisyen paske l rezilyan, li fè rezistans. Madanm, kòman w santi moral ou? Moral ou lè kanal la ta fenk kòmanse, moral ou lè kanal la nan mitan, e moral ou pandan kanal la nan eta sa kounye a la a? Lè kanal la te fenk kòmanse, mwen te wè nesesite pou nou te mete ansanm. Mwen te wè nesesite pou nou pa t pran dikte. Mwen te wè nesesite pou nou te fè rezistans. Ebyen, nou pwouve l. Paske moun yo toujou pran pòz yo konnen sa k ayisyen an. Men moun sa yo pa fè listwa paske se envante yo envante istwa pa yo a. Pou yo envante yon istwa pou nou tou. Men yo pa janm konnen sa k pèp ayisyen an. Pèp ayisyen se pa bagay ou pliye, ou kase, ou voye jete. Non, pèp ayisyen an, menm lè w wè, se tankou yon balèn. Lè w soufle yon balèn, depi l pa etenn, l ap klere. Ebyen, se sa y ap fè avèk pèp ayisyen, avèk nou menm, depi 1806. Y ap soufle nou pou nou etenn. Nou toujou fè rezistans. Chak lè yo fin soufle nou, yo wè nou prèske etenn, epi nou relimen, nou briye plis, nou pote plis limyè. Mèsi, madam. Mèsi. Nou te volontè revenir, digne à jamais de nos aïeux, libre pour seul Avèk zanfan nou kite mòn, avèk ardè dan la mele, pou ton sali nou lite. Se nou jenès, se nou jenès etidyan, se nou lè gran, nou lè peti. Demen la gloire d'Haïti. Les cœurs joyeux, l'âme fervente, toujours en avant nous irons, la tête altière et haut le front. Dakò, madam. resevwa nou kòmsadwa. Fòk mwen di nou ke m konprann demach nou fè jodi a. M konprann demach nou fè a, se pou Ayiti nou fè l. Pou nou kiltive fyète pou peyi lakay timoun yo. Paske kanal sa a, kanal Diyite a, se yon kanal ki fè fyète nou tout. E se pa, si w pa fè vwayaj, paske m fè eksperyans Okap semèn dènyè avèk Annie, nou t ap vizite lekòl. Malerezman, nou pa t gen tan rive nan Sacré, Institut Sacré Cœur, men n ap vini sou nou, wi. Ah, sa se si. Ah wi. N ap vin sou nou. Mwen wè tankou, se pa tout timoun yo ki konnen istwa kanal la. Yo pa konprann li, yo pa mete l nan dimansyon ke l ye a. Fò yo ki vini pou yo wè l, fò yo vini pou nou pale avèk yo, pou nou di kisa tout Ayisyen te mete tèt ansanm yo fè pandan nou genyen fouye kanal la ak men yo, ak pikwa, lè yo pa t ka jwenn pèl, yo pa t ka jwenn pèl ekskavatris, yo pa t ka jwenn kenn materyèl pou te fè l, yo fè l ak men. Ayiti cheri, pi bèl peyi pase w nanpwen. Fòk mwen ta kite w. Pou m te ka konn moun mwen malè. Ayiti cheri, Ayiti. Ayiti.